O, diri plis enpòtan, mwen. Non, mayi a li menm, ou ka voye l ale. Si w pa gen dan, ou ka voye mayi ale tou. Men diri a li menm, fò w fè yon ti moulen l kanmenm. Men sa w pi prefere nan toulède? O, diri. A di diri a, li pi bon ke mayi a. Men yo di mayi bay fòs, men kòman fè diri ou pi renmen? E gason w ye? Mayi bay fòs. Se lontan mayi te konn bay fòs. Kounye a mayi pa bay fòs ankò. Ah, mayi pa bay fòs ankò? Sa k pase? Sa k fè sa? Mayi pa bay fòs ankò. Sa k fè sa? Ah. A vle di, fòtifyan l te gen ladan l lan, l pa genyen l ankò. Ant ble a diri, sa w pi pito? Oh! Ah wè, ble. Ble se pay, monchè. Non, sa w pi pito, m di w. Lè w manje ble, e grangou fò w grangou plis, wi. A di ble a li menm, li e pay li nan vant ou. Ble, labouyi ble ou fa ble. Kisa w fa ble? Labouyi. Labouyi ble? Ay. Mwen pa pran ble manje konsa mwen. Depi w manje l konsa la, yon ti moman w ap grangou ankò. Bòy a diri, sa w pi pito? M tande moun renmen yo, m pa konn poukisa yo renmen. Bòy a diri, sa w pi pito? Oh, diri a pi enpòtan. Kèt, ou genlè renmen diri anpil menn. Bòy la li menm, depi m jwenn bòy la tou, m ap frape l, men e pa devan diri, diri nimewo 1. Ou genlè renmen diri anpil menn. Hein? Wi. Ou renmen diri anpil? Kote sa fè sa?